Bonswa, sa ka fèt? Non pa m se Brody Chandou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a se atis la k ap pale kòman li santi l anba maladi a e l ap tou ban nou yon konsèy si nou ta trape maladi sa, kisa pou nou fè. Anvan m antre nan videyo a, m ap di mèsi ak tout moun ki abòne a chanèl la e ak tout moun ki pral abòne a chanèl la. Li te nesesè pou m te fè ti videyo sa a pou m pale avè nou, sitou pa rapò a move enfòmasyon k ap sikile deyò an. Epi, nan yon premye tan, m ta renmen remèsye tout fanatik ki antre an kontak avè m yo pou yo wè si tout bagay te bon lan bò pa m. M kòmanse santi m lontan mye, mwen trete l tankou nenpòt fyèv, mwen. Anpil moun te asosye jisteman vwayaj Roody an Frans avèk Oswald, ki se yon chantè trè koni ke nou konnen dayè ki kolabore avèk Roody, ki te sipoze gen yon konsè ansanm 13 mas ki sot pase a, konsè ki te anile. E Oswald fè yon videyo yè ke m te trè kontan wè pou l te di tout moun m anfòm, m pa gen m pa gen pyès konplikasyon, m ap fè mye. Donk mwen gen avèk Oswald, avèk mwen la Oswald. Brother kòman w ye? Ban m nouvèl ou. Enben Carel nou la nou, nou pa pli mal. N ap fè mye epi m remèsye Bondye pou sa. N ap fè mye. Enben m byen kontan. Rakonte nou istwa pa w, èske ou te vrèman malad ki fè ke kounye a ou ka di w santi w mye ou di mwens pa t janm gen gwo sentom? A, m te pase tout move sentom yo nèt paske lè mwen menm m te kòmanse santi l, li te kòmanse sou mwen tankou yon fyèv, nenpòt ki fyèv, mwen m ki panse ke m t ap jis dòmi epi m t ap leve pou m santi m mye. Epi se kòmsi le landemen m leve epi m santi fyèv lan menm te pi mal ke sa m te panse an. Ou konnen kòmsi lè w fèk ap jwenn yon fyèv epi tout santiman depi yon ti van pase sou ou, ou tranble, ou vle rete anba dra, tout kò w kraze, tout epi bagay sa dire sou mwen pandan yon bon 5 jou omwen. Yon bon 5 jou, epi men pandan bagay sa ap dire, bon kòm fanmi an te avè m tou, madanm mwen te avè m, Donk li, nou fè tout sa n te gen pou n fè, li fè m pran vitamin le maten, mwen pran, mwen bwè anpil te tou, kòm mwen t ap di. Epi, gon bagay ke apre yon moman, ou konn, pa rapò a anpil tou m te genyen, donk ki vle di m t ap krache anpil. Donk laplipa di tan, kòm m pa t vrèman vle leve pou m kite kabann nan, so, m vin reyalize ke chak lè kòmsi m anvi krache gen defwa m jis kite l nan bouch mwen epi se yon move bagay li te ye. Donk sa se yon bagay pou m ta konseye moun osi ki t ap k ap viv eksperyans sa pou yo pa vale krache yo. Vwala, jete tou a. Jete l, menm si se yon boutèy ou mete bò tèt ou, kòmsi depi w gen anvi krache, ou gen tou an, ou gen rim nan, retire bagay sa l ankò, paske chak lè w vale l se ou remet viris nan anndan w ankò. Epi apre yon ti tan m vrèman kòmanse santi m mye. Men lan moman m gen koubati yo toujou, gòj fè mal epi kèk ti feblès men apa sa m pase vrèman 5 jou ki te konplike kanmenm. Èske w te rele medsen w? Èske w t ale lopital? Anfèt, lè m rele medsen, malerezman an Frans la lan moman ou pa ka fè tès ankò. Mwen menm pèsonèlman, mwen konnen gen de mizisyen ki te avè m ki afekte tou. Avan mwen menm te resanti sentòm yo. Donk yo menm yo te gentan gen chans pou yo menm y al fè tès lan. Epi yo menm yo te pozitif. Donk m te gentan konnen ke sa m t ap viv lan se sa l ye tou paske mwen menm m te avèk nèg sa yo. Donk mwen menm mwen rele, mwen sèlman fè tès lan an liy, kote m di yo egzakteman tout sentòm m ap viv yo, tout sa m resanti an, epi yo di m se sa l ye efektivman, epi pou m jis rete lakay. But m pa t, kòmsi m pa t gentan fè tès lan ni avèk lan lopital oubyen yon doktè ki vin, paske la gen twòp ka aktyèlman an Frans, donk yo kanpe bay tès la. Monchè, m byen kontan ke w di sa e m kwè ke moun k ap gade la yo dwe aprann leson sa. Sa vle di, 1, ou kab genyen l e ou gen sentom yo, ou ka genyen l ou pa gen sentom yo, men ou pa oblije al teste tou pou ou menm ou santi ke w genyen l piske w te an kontak avèk lòt moun ki te genyen l. Non, otomatikman. Otomatikman m te an kontak, moun sa yo pozitif, donk mwen menm mwen konnen ke m pozitif tou. Epi, kòm mwen di w, mwen menm sa m viv lan, se pa yon fyèv ke m abitye viv. Se pa yon bagay ke m viv deja, donk m konnen poutan ke gon bagay anplis li te ye. Men gon bagay ki si, se ke mwen kanmenm fè tout sa m te gen pou m fè lakay mwen. Ou konprann sa m ap di w, m pa pran l a la. la lejè, mwen toujou lave men m, epi mwen bwè anpil te, mwen kenbe kò a cho, paske kòm yo di bagay sa pa renmen tout sa k cho, tout sa k chalè bagay sa, donk mwen benyen avèk dlo cho tou, epi mwen fè an sòt ke m pran anpil vitamin pou m kenbe kò a djanm. Voilà, that's good. Kounye a, Roody, Roody li menm ou aprann nouvèl, nouvèl Roody a. Èske, èske ou ou reflechi a ki lè, ki moman. Monchè, pou m ba w, pou m ba w verite an, l ap vrèman konplike pou n ta di a ki moman sa te ka rive paske nou fè anpil chemen, nou pran tren, nou te pami anpil moun a plizyè repriz. Ou konprann? Epi, gen, menm pa rapò a konferans de près ke nou fè ansanm yo tou, kote te gen yon pakèt moun ki te vle foto, ou konprann, bagay fanatik, epi fè foto a moun, bwodè. Sèl bagay m konnen se ke nou te vrèman lan milye anpil moun a plizyè repriz. Donk, dikou, m pa konn a ki moman sa te ka bagay, sa te ka fèt. Men avan, se si ke pa gon moun ki te janm viv okenn sentòm menm avan ke Roody vini. Donk, se yon bagay m konnen pandan nou lan lari an, ke bagay sa pran yon kote, yon kote l fèt. Tout à fait. Donk kounye a ou te kouche, men aparaman m wè videyo ou nan studio etc. Sa pa deranje w menm kòm atis pou kreye etc. Kòman Non monchè, tout bagay, tout bagay yo lakay la yo ye la. Bò kabann nan. Tout bagay lakay la yo ye. Donk vrèman m te fè yon pale a Valérie tou, paske m t ap esplike, m t ap, m te fè yon pale a Valérie, Valérie Giltras, paske m t ap esplike l sitiyasyon an pa rapò a moun ki t ap, ou konprann, ki t ap, kòmsi, yon pakèt enfòmasyon ki t ap kouri kote moun t ap di ke wi, m panse Osval genyen l tou, bagay sesi sela. Mwen m pa t vrèman vle fè okenn pale sou sijè sa, paske pou mwen se yon sijè ki kanmenm ase delika. Donk m di m pa t ap di anyen sou li, epi kite moun yo panse sa yo vle panse, epi mwen lakay mwen m ap jis take care mwen, m a fanmi m, tout bagay. Men kòm mwen menm, m pa renmen kòmsi lè yon moun pran yon bagay ki yon reyalite epi yo mete l yon fason negatif. Donk pou mwen menm, mwen pran sitiyasyon an, epi mwen esplike moun yo avèk sa m konn fè ki chante, pou m fè yo konprann ke genyen kowonaviris lan se yon bagay ki danjere li ye sèt, men pa vle di pou otan ke genyen l, ou gen, se lanmò k ap vin aprè, ou konprann? Donk li te pou mwen, pou mwen li te enpòtan m esplike moun yo kanmenm kijan m viv li, epi lefèt ke mwen menm m ap repran tou, pou yo pa panike sou sa, pou yo pa mete l nan yon nivo plis ke sa l ye. Donk pou mwen se pou sa l te enpòtan pou m te fè yon pale sou sa, epi yon ti mizik, donk ki adousi kè moun yo, pou yo santi ke bagay sa a, nou ladan l ansanm, epi se yon bagay k ap pase, men l ap tou kite nou la tou. L ap pase, l ap kite nou la. Vwala. Kounye a, ann pale, m byen kontan ke ou anfòm, men Berlin, jisteman, m tèks misye, misye di m l ap fè mye tou. E tout lòt mesye ki t avèk ou yo ki gen sentom yo, kòman yo ye? Èske pa gen moun ki devlope konplikasyon? Pa gen yon moun nan antouraj mwen. Pratik, paske de tout fason nou tout se moun ki anfòm, ou konprann? Bagay sa a se yon bagay, kòm mwen di, li danjere sèt, men depi w se yon moun kòmsi w te toujou gen bon sante, ou pa t gen konplikasyon, bagay, pwoblèm poumon oubyen pwoblèm kè oubyen kansè oubyen jan de pwoblèm sa yo, l ap pase sou ou tankou nenpòt grip. Fò vreman kòm si w malad pou l vreman afekte w, pou l fè w mal. Hein? Ok, toutafè. Non, toutafè. Ann pale de ou menm. Ann pale, ou la, ou tande, ou jwenn mwen? Oswald. Wi, kounye a m jwenn ou, wi. Wi, m t ap di w, ou fèk sòti yon mizik avèk tout aktivite kanpe, m konnen ke w ap kreye toujou, kòman ou tout sa k ap pase nan mond lan la, sektè mizik ki ap pran kou, pwogram ki pa ka fèt etc. Èske ou panse ke atis yo ta sipoze lage mizik pandan peryòd sa, moun yo ap stream li, oubyen se shut down konplètman pou l ta ye? Aktyèlman se yon bon, se sèl solisyon nou genyen la nan moman se plis pratikman kreye, kreye lakay nou, ou konprann? De tout les façons chak atis yo gen yon ti studio yo gen ti bagay yo pou yo kapab kreye oubyen mwen menm bon lan lan bò pam avantaj mwen genyen se ke m konpoze m fè tout bagay mwen yo lakay mwen Men m konnen ke gen de atis, yo ka jis rete an kontak, ou konprann, via media, via rezo yo, avèk beatmaker yo, lè fini yo travay konsa. Se meyè solisyon nan moman, lè fini pou atis yo met bagay yo sou chanèl YouTube yo epi yo stream li. Ou konprann, se sèl fason atis lan la nan moman, li kapab kontinye aktivite l pou l fè ti kòb li oubyen pou l fè ti bagay pou l kapab kriz sa ke n ap viv la nan moman. Se sèlman pa rapò a mizik lan. Omwen atis yo yo menm konnen yo ka fè sa. Of course, san pwoblèm. Oswald, Oswald, kisa w gen pou di tout moun an Ayiti ki swa pa kwè ke bagay sa a se yon verite l ye, e ki kwè ke si yo gen lafwa nan Bondye, e Bondye ap epanye yo de sa, ou menm ki viv, ki enfekte, e ki jisteman te gen yon fyèv pandan 5 jou avèk tou, eksetera, kisa w gen pou di pèp ayisyen an la? Pèsonèlman, M panse ke nou menm antanke Ayisyen nou gen anpil bagay nou pase, gen anpil eprèv ke nou pase ke nou, ou konprann kòmsi bagay sa yo, malgre se te moman vrèman difisil, epi nou pase l avèk anpil fòs, ou konprann, nou gen yon fòs lakay nou, se yon bagay pou nou pran o serye, paske si mwen m ta kanpe pou m di ke bagay sa se yon bagay li p ap afèkte nou oubyen nou. Ou konprann se m ap ba nou. L ap afèkte nou vre. Men sèl fason ke nou ka konbat li, se tou senpleman ret lakay. Nou ret lakay nou, nou swiv egzakteman enstriksyon yo ban n pou n swiv lan. Epi, kòm mwen di w, bagay sa, li pral fè wout li. Sèl danje l, se si ou wè nou li miltipliye. Petèt pou yon jèn, li p ap yon pwoblèm pou nou. Men tankou ann di ke yon timoun ta genyen l, li pa resanti sentòm, lè fini l al kot gran paran l, gran paran l epi gran paran sa menm vin gen konplikasyon ladan l, se la danje an ye. Ou konprann? Se pa paske mwen menm mwen santi m byen ke pou m met nan tèt mwen, ah, m bon, m pral nan lari, m pral fè sa m gen m fè, pandansetan gen yon granmoun ki pa gen menm fòs avè m ki pa. Se paske w te gade tout ti video a pa bliye like, pa bliye kite yon kòmantè di m kisa w panse de video a, de sa atis la di a.